Bonsoir téléspectateurs, téléspectatrices, internautes à la découverte. Se toujou yon plezi pou mwen menm Sia pou m pote lakay ou atis pa w la, atis ou renmen an. Avan nou travèse nan atis nou pou jodi an, m ap envite nou like paj la epi kite yon ti kòmantè. N ap pran yon ti pòz, n ap tounen talè. Wi bonswa guys, jan m te di talè an, nou gen yon nouvo atis nan kay la ansanm avè nou, chantè, bon m pa konnen m pa ka di konpozitè, men m ap prezante nou guys Vlad Enjoy du groupe Nou Dore ki ansanm avèk nou jodi a nan jaden Gisèle Sport Bar. Bonswa Vlad, kòman w ye? Bonswa Sia, bonswa tout moun k ap gade nou. Jodi a se yon plezi pou nou la, pou nou vin fè yon ti pale de djaz lan swa epi pou nou fè yon ti pale de aktivite nou ke nou ap genyen k ap vini soon. So nou la, se yon plezi pou m sou plato a avè w jodi a. Vlad, pale nou un peu de ou avan nou antre nan Nou Dore, paske m panse ti bat bouch sa nou pral fè a, nou pral plis fè l de Nou Dore. Men avan nou pale moun yo plis de Nou Dore, nou ta renmen moun yo dekouvri Vlad Enjoy an 5 minit. Ok, bon, jan w di l lan, mwen se Vlad Enjoy, non datis mwen. Men non nòmal mwen se Vladimir Meriska. And m fèt Pòtoprens, m fè etid mwen Pòtoprens. And m fè yon ti tan nan radyo kote ke moun ta pral konnen m sou non Vlad Enjoy lan pa rapò avèk Rapwoche nan Planèt Kreyòl. Epi, kisa m ka di ankò? Nou fè de animatè, nou vini kòm tanbourinè, m te jwe nan Fusion. E tousuit aprè Fusion, m genyen eksperyans sa ke mwen antame avèk Nou Dore. So an gwo se sa ki Vlad Enjoy, yon jenn gason 6 pye 2, ou konprann, e m te konn jwe baskèt lekòl, jwe foutbòl, tou sa, eksetera. Spò e mizik. Ok, Vlad, pale nou un peu de Nou Dore, konbyen tan Nou Dore genyen depi l egziste? Bon, nòmalman Nou Dore gen 6 an degzistans. M panse ke tout moun tande pale de Nou Dore, byen ke nou pa ka di vrèman ke Nou Dore gen yon bagay k ap mache. Men, si w di yon moun Nou Dore, moun ap di w wi, li tande pale de djaz la, li wè aktivite djaz la, paske nou fè anpil aktivite, o nivo sòti mizik, videyo, pèfòmans, so tou sa nou toujou prezan. So n ap fight, e Nou Dore, m panse ke 6 an deja, e nou gen bon feedback. Ok, e 6 an, e sou konbyen pwojè Nou Dore an 6 an e albòm? Bon, malerezman nou poko sòti albòm, e ki pa de fòt pa nou, paske a chak fwa pou nou sòti albòm, gon sikonstans ki vini. Lè se pa peyi lòk, and vin gen kowona. So nou gentan gen 2 zan nan kowona a la, ou konprann? So a chak fwa nou pral sòti yon albòm, epi nou retade. And chak fwa tou, albòm nan gentan fini deja, pou nou pral sòti l lan, kounye a nou oblije retounen nan studio, paske 2 zan avèk yon mizik nan studio, fò al retounen pou al travay sou son, chanje kèk bagay nan mizik la ankò, se sa ki koz ke nou dwe poko soti albòm, men imedyatman gon stabilite, e swa politik oubyen peyi an nòmal, n ap soti albòm nan. Ok, ou se youn nan manm fondatè Nou Dore? Yep, yeah. Ok. Di nou Vlad, pwojè Nou Dore yo, se ou menm ki ekri yo oubyen ou gen moun ki ekri pou ou? Bon, nòmalman nan Nou Dore nou travay an ekip. Ou konprann, gen dwa gen ide mizik sa, m vin avèk li, epi chak nèg vini, nou kontribye, nou fè mizik yo. Men pifò mizik yo se mwen menm, pèsonèlman, paske se mwen ki toujou nan estidyo, tankou jan w t ap pale avè m talè a la, se yon mizik m fenk sot pran nan estidyo la talè, paske nou gen yon mizik ki pral soti avèk Zomò, se li menm m sot pran nan estidyo, so se yon mizik ke mwen menm pèsonèlman m ekri, so tou sa, m panse ke pifò mizik Nou Dore yo se mwen ki ekri yo, men An tèm de playing nan, se tout ekip lan ki jwe, epi nou travay nan yon studio ki rele Trackmaster Studio, se la nou fè tout mizik yo, n ap big up Maestro Steve ki fè tout pwodiksyon pou nou. Kòman ou wè karyè, bon m pa pral di Nou Dore, men kòman ou wè karyè pa w nan 10 an? Bon, m panse gen anpil bagay, gen anpil bagay kòmsi k ap vini pou nou, paske gen yon kote nou te ye, nou pa la ankò, nou gentan fè yon lòt step. M panse nan 10 an, sa ap amelyore e m panse ke nan 10 an tou, n ap kreye estabilite pa nou an, kote ke nou ka di an swa ke nou genyen platfòm nou, e menm jan tout gwo djaz yo genyen l. Mwen menm, m wè tèt mwen nan 10 an as yon lidè pou jenès la, paske m toujou panche sou bò sa, kòmsi toujou bay konsèy avèk jèn yo, e toujou mete yo nan yon bon liy, ou konprann, so m panse nan 10 an, m ta sipoze yon lidè wi pou jenès la. Ok, telespektatè, telespektatris, nou ap pran yon poz. Jan nou sot wè l la, Konpasyon kote Vlad e li galan tout lè l rete wi. Vlad pale nou. Kòman lè m rete an? M toujou galan. Men yo toujou di depi w wè nèg la kòmsi dread, m dread tou wi men e pa pou medam yo pou mesye yo. Depi w wè mesye yo dread, yo pa galan, yo pa atansyone, yo gen kèk bagay yo pa genyen, m pa konnen si m manti. Men pa bliye m pa t fè dread. M vin dread men m pa t fè dread. Non kounya se ou k pral di m. M panse cheve yo te nan tèt ou depi lè w te timoun wi. Non, non. M vin dread men m pa t fè dread. Padon. Vlad pale nou un peu de Compassion paske m wè se yon trè bèl tèks e yon trè bèl video, bèl imaj. Felisitasyon. E pale nou un peu de pwojè sa a. Fò m di w pwojè sa a li gen Jean Yves ki nan Djakout Number One. Se ansanm avèk misye ke m te reyalize pwojè sa. E ke pou videyo a, se Music Lab, se Ozetazini ke m te fè videyo a, avèk P. D, ke m bay kredi a, misye ki fè yon trè trè bèl travay nan videyo sa. Epi mizik lan, se mwen menm avèk Jean Yves ki chante l, men malerezman lè nou t ap choute videyo a, Jean Yves potko moute Ozetazini. So nou te oblije fè videyo a pou kont nou, men ki pa deranje paske nou te travay de kolaborasyon ant mwen menm avèk Jean Yves pou nou te tonbe dakò pou videyo a fèt san prezans misye. M panse ke Konpasyon se yon mizik ki kote ke n ap di tout moun nan relasyon yo, toujou gen des hauts et des bas. M panse ke nan relasyon tou pa gen gwo nèg. Si se ou menm ki antò, make sure ke kòmsi ou mete w nan sitiyasyon pou w di sorry an, epi pou bagay la kontinye. Paske kite mennaj ou jodi an, moun ou pral jwenn nan se pa pi bon l pi bon, se ou gate yon mwa oubyen 2 mwa, 3 zan, 4 an ou te gen avèk mennaj ou, e ke lè w al jwenn yon lòt moun, ou pral nan yon veritab rekòmanse e ou pa konn moun sa w pral jwenn nan vrèman. So se sa k fè nou di sa nan Konpasyon. Yon ti padon ka senplifye tout bagay. Ou konprann? Ok. Vlad, ban m 3 atis ou ta renmen feat ansanm avè yo. Mwen menm? Wi. Nou dore. Oubyen nou dore? Oh, ok. Nou dore. So, 3 atis m ta renmen feat. M feat a youn deja ki se Jean Yves. And dezyèm atis nan fi yo se ta Phyllisia Ross. Epi twazyèm atis lan, m panse ke ankò yon fwa m feat avè l ki se Gazzman Couleur ke nou gen yon mizik ki rele Ki Avni Peyi Sa. So se 3 atis sa yo. Ok, m konnen chak atis gen yon pyonye, ok. Depi w gen yon karyè, ou gen yon pyonye. Se sur ke w ap gen yon pyonye. Ou menm kiyès ki te pyonye pa w, ki enspire w, tou sa? Bon, m gen anpil moun, m gen anpil moun m ka di w, paske lè m fèt, I mean, m leve nan mizik, m ka di w sa, papa m menm te gen disko e nan Dèlma 42, kidonk m leve m jwenn moun ap jwe mizik, kidonk m gen yon pakèt idòl, m gen yon pakèt pyonye, m ta ka di l konsa. So m genyen Gazzman Couleur ke nou gen de bòn relasyon, m panse Gracia Delva tou se youn nan moun ke m follow anpil tou, and Reginald Cangé, tout moun sa yo. Fò m di w, Vlad Enjoy lan swa se yon mix, paske m gade tout moun, m pran nan chak moun pou m eseye bay de Vlad Enjoy la. Ok. Vlad Enjoy te animatè konpa, li te gen yon emisyon ki rele Rapwoche, se sa? Non, Rapwoche se rap, ou di konpa. Non, li te yon animatè Rap. Rap, Yeah. eskize m. Li te gen yon emisyon ki rele Rapwoche, si m pa twonpe m. E Bruskeman, Vlad ale nan konpa, li pa chwazi fè yon gwoup rap. Poukisa se konpa ou chwazi, ou pa t kontinye nan rap kreyòl la? Pou m byen di w, se, jan m souvan di l nan tout entèvyou m ale, emisyon m t ap fè nan Planèt Kreyòl lan Rapwoche, se t on bagay kòmsi, m ka di se t on bagay daso. Paske se te Papi Mawozo ki te pran m. Istwa m nan radyo se yon bagay, jan w wè n ap bay blag la, epi Papi di m, yo, ou ta renmen fè eksperyans radyo? M di, bon, m pa konn anyen nan radyo, sa m pral fè nan radyo? Epi misye di m, anben, ann ale. M nan ale avèk misye chak maten, epi m wè kòman aktivite yo fèt nan radyo a, epi men kòman m entegre Planèt Kreyòl. Anvan m te animatè, m te mete an ond. Paske m te konn opere pou ekip Pulsation an, ki gen Carl Henry Demon, Walcam, tout moun sa yo nèt. So kounye an, lè m vin kòmsi vin enfliyan nan radyo an, epi Carl Henry mande m poukisa m pa ko-anime avèk Ronito Edmond nan Rapwoche. Epi m te di l pa gen pwoblèm, epi l te voye m nan Rapwoche, epi de la, nou travay, nou travay, epi li vin bay Vlad Enjoy nan Rapwoche, men jan m di w lan, m pa t kite Rapwoche pou m al fè yon djaz. Tout m te nan radyo, m te toujou genyen eksperyans mizik avèk de djaz ki t ap fèt bò lakay mwen. M sonje gen yon djaz bò lakay mwen ki te rele Feedback, m te ladan l. Ou konprann? So, m te toujou la avèk nèg yo. An menm tan, m t ap fè emisyon rap kreyòl lan. So, m vin kanpe afè animatè rap kreyòl lan paske m vin wè ke pa t genyen lavi kòmsi nan sa k t ap fèt lan. So w ap fè bagay la, w ap fè l pou fè moun plezi, w ap fè l pou fè non, men pa t gen kòb ki t ap fèt. So lè m vin gen responsablite kounye a, vin gen pitit ki rantre nan bagay la, vin gen fanmi, vin gen tèt ou pou jere, so m te oblije fè step ki t ap pi bon mwen an. Dizon Vlad Enjoy marye. Wi. Ou gentan gen nenpòt 5 pitit. Li pa tout sa. M gen 2 pitit. So m panse ke m gen yon tifi, yon ti gason. Kidonk, li byen fèt. Yon tifi, yon ti gason, so m panse la a nou kanpe. Ok. Èske karyè mizikal lan pa bay fanmi w pwoblèm? E m ka di wi, m ka di non, paske m fè mizik, m viv de mizik. M panse ke pou fanmi an, pou kòmsi pou fanmi an alèz, se sa m ap fè ak pou gen yon rantre ladan l, pou fanmi an alèz. So m panse ke dèfwa, yo konn yon ti jan enkyè sitou avèk sitiyasyon peyi a. Yo konn panse kòmsi lè m pral jwe an pwovens yo konn gen anpil pwoblèm nan wout, eksetera. La yo konn yon ti jan enkyè, men Apre sa, pa gen okenn moun ki ban m pwoblèm pou mizik mwen nan fanmi m, paske yo konnen se sa m renmen e se li m ap fè. Non, m konnen fi jalou e gen al nan studio, dòmi nan studio, epi pou ap antre ta oubyen pou pa antre ditou, pou ap antre demen maten. Èske sa tou pa konn deranje fanmi an? Èske li pa konn bay yon ti jalouzi, pa janm met pye ditou? Non, nou jere sa. M panse ke nan tout bagay depi gen transparans lan, epi tout bagay anfòm, so nou jere sa. Nou jere kesyon sa. Bon, kounye a nou pral antre nan pati paw la, pati ou pi renmen an, pou w dekouvri kay atis la, tout sa l renmen, tout sa l pa renmen, e anpil bagay li konn fè an soudin tou wi. N ap tounen aprè poz la. Nou tounen aprè poz la, jan m te di nou an, se pati nou pi renmen an, dekouvri kay atis la, tout sa nou sipoze konnen, sa l renmen, sa li pa renmen. Vlad Enjoy, ba nou 5 bagay ke ou pa renmen lè yon moun fè w. 5 bagay. 5 bagay ou pa renmen lè yon moun fè w? Ok. M pa renmen lè moun kòmsi derespekte m, m pa renmen moun ban m randevou ou pa respekte l, m pa renmen moun ban m manti ki egzajere, paske gen de ti manti k ka bay, m pa renmen moun ki sou moun, m pa renmen moun ki, kòman m ta ka di sa? M pa renmen moun si w parèt yon kote ou jwenn tout moun sou yon pye ou menm ou gentan met 2 pye w atè so sa se 5 bagay toujou. Ou pa renmen moun ki anlè. Yeah, m pa renmen moun ki anlè. M pa t vle lage l konsa. M pa renmen moun 5 sa wè m ba yo. Ok, kounya ou pral ban m 5 bagay ke ou renmen. 5 bagay ke m renmen. Premye an se lavi, fanmi m, zanmi m, e mizik, epi kisa m ka di ankò? Lakay mwen. 5 bagay ke m renmen. Ok. Yeah. M konnen gen, ban m 2 fi nan etchemay lan e ou ta kòmsi se tout plezi w, kòmsi bon menm ke ou gen madanm deja, kòmsi pou ta pase on moman ansanm avè l. 2 fi nan etchemay la? Atis pou yo ye menm? Wi. E 2 fi. Kèt. 2 fi nan etchemay la. Misty Jean. Epi lòt la se Queen B. Ok. Si ou gen 2 medam sa yo pou on weekend, epi yo di w ke Misty ba w randevou samdi 4 è, Queen B ba w randevou samdi 4 è, pou n al fè on ti tchale, pou n al pran on ti plezi voye anlè. epi ou gen posiblite pou chwazi youn pou blo lòt la, kiyès ou t ap blo? Misty. Ou konn fè LP? Laponyèt. Wi. Pa rele l LP. Bagay sa pa gen kache ladan l. Se yon bagay m renmen anpil. Ok, pale nou un peu de LP. Bon, m panse ke tout moun konnen l. Sa fè pati de vi kotidyèn tout gason. Depi yon nèg ou se gason, LP se bagay ou ta sipoze. Mwen menm, madanm mwen konn kouche, m kite l ap dòmi, m al frape. Non, la se. Ah. Ann avanse. Ou kite l kouche, Wi, m kite l kouche, m al pran. M panse si se yon anvi ou genyen, ou te ka leve fi an. Oh, e pa menm bagay. Li pa menm bagay ditou. Ou vle di m LP a pi dous ke yon fanm? M pa pral di sa konsa, men gen yon feeling, gen yon feeling ki genyen lòt la pa genyen l. Fè m konfyans. Non, pou m ta fè w konfyans lan, e si m ta konnen l, bon, m p ap janm konnen l se yon fi m ye. Vwala, vwala. Men fi genyen l tou. Non, m konnen medam yo gen ti bagay DJ a. Ok. Scratch. Men, m pa di l non, e pa nan bouch mwen nou tande l. Ann avanse. Kisa ou panse de HMI an Ayiti? Bon, m pa janm renmen itilize mo sa. Paske nou pa gen HMI vre, nou gen yon ti boutik. Paske jan n ap vann mizik lan, li pa HMI ditou. Se yon ti kote nou genyen, n ap vann mizik lan trè mal. E ke nou pa genyen, pou m byen di w, yo pa rekonèt mizisyen antanke yon, mizik pa metye an Ayiti. Pa gen okenn kote yon moun ou ka ale pou di ok m pral prete kòb paske m se yon mizisyen. So m panse ke nou poko nou poko travay pou n gen HMI vre, nou gen yon ti boutik, se yon ti bagay apa nou gen n ap defann tèt nou. Ok, chak moun ap fè kòb pa yo nan fason Egzakteman, nan bò pa yo, egzakteman. Ok. Men èske Si ou ta genyen pou ou chwazi antre yo di w ok w ap kite Nou Dore, w ap kite aktivite mizikal menm, epi pou chwazi 2 vokasyon, ki sa 2 vokasyon sa yo t ap ye? Ah, m pa wè l menm nan tèt mwen. Paske kite Nou Dore, kite mizik, sa pa nan plan m ditou, ditou, ditou. Sa vle di. Menm imajine m pa ka imajine l. Sa vle di mizik la nan san w, li nan ou menm, li nan tout nanm ou. Yep. Ok, Vlad, m ap kite ou chwazi, alò, m ap kite w dedikase yon mizik nan videyo w yo pou fan emisyon an. E m ap kite nou avèk Psycho Love, gade Psycho Love ki se yon trè trè bèl mizik. E m kwè se premye videyo klip djaz lan. E m gade jan nou te kòmanse avèk kounye a wa wè diferans lan. So enjoy Psycho Love guys. Jan l sot di an, gade Psycho Love epi w ap wè kòman l te ye e kòman Psycho Love te ye e kòman Konpasyon te vin ye. Alò m panse ou ka konprann ke atis la kite 6 7, li pase nan, li sote 8, li tonbe nan 9, si nou pèmèt mwen di l konsa. Vlad nou konnen ke sitiyasyon peyi an li pa fin ok. Lè m di li pa fin ok a, li pa bon ditou. Kòman, kòman ou wè jèn k ap vini yo nan, ban m pa di nan 5 an, nan 2 zan ankò? Si bagay yo prale jan yo prale la, nou p ap ka pale de jenès nan 2 zan ankò. Paske Mwen menm pèsonèlman gen de bagay mwen viv, tankou lè m pase bò Karibe tou, pou m ap gade volim ti jèn k ap kite peyi a k pral Sendomeng, oubyen lè m ap vwayaje m ap gade bò èpòt lan volim ti jèn k ap kite peyi a k pral Chili. E m panse ke tout avni peyi an, tout krèm peyi an fin kite peyi an. So, se pa fòt yo, Se sitiyasyon lakay ki koz ke tout moun ap kite peyi an pou y al yon lòt kote. And si, jan w wè m di w lan, Leta ayisyen pa pran sa an chaj oubyen yo pa pran konsyans de sa k ap pase a, nou p ap ka pale de jenès la nan 2 zan ankò. Paske anpil ti jèn ki kite peyi a k al Sendomeng, yo gen kòb pou yo peye premye mwa a Sendomeng, yo pa gen kòb pou yo peye dezyèm mwa a. Yo jis ap fè soperiye, jis pou yo ka kenbe yon standa sou entènèt la ki pa egziste vre. So, nou konn reyalite a, e nou wè ki valè dega l fè tou, lè yo rive Sendomeng ki sa k rive yo. So, m panse ke se pa, pou mwen, se pa best thing nan, kite peyi a al viv yon lòt kote pandan ou te ka lakay ou, ou bò isit lan, nenpòt jan sa ye, ou te ka fonksyone, men jan nou di ankò yon fwa, akoz de bandi oubyen jan peyi a ap fonksyone a, koz ke anpil nan yo kouri kite peyi a. Si ou gen pou mouri demen si Dye ve, ki dènye bagay ou t ap fè? M t ap transfere tout lajan m yo sou kont pitit mwen. Poukisa w pa di sou kont madanm ou? Pitit mwen. Men. Pitit mwen yo, yo piti, yo piti toujou, but madanm mwen ka degaje l. Pitit mwen yo, yo piti toujou, kidonk m pa vle pou m ale epi pou pitit mwen ta ap soufri. Madanm mwen ka jwenn yon lòt nèg. Depi wè m fin mouri la, aprè 2, 3 semèn, kriye epi lavi kontinye pou madanm mwen. Poukisa w pa mete 2 zan? Li te fon, li gen yon nonb de tan ansanm avè w, li pa pral kouri pran. Gen fi menm nan antèman, y ap tou fè mennaj yo vini. Non, sa se moun ki gen mennaj, se pa moun ki gen mari. Ah. E di madanm mwen, jan w ap pale la, madanm mwen, li gen sèl mwen menm sèl oubyen madanm mwen. Ann avanse. Mesye a pa fè pyès moun konfyans tande. Ann avanse. La Bible dit, malè à l'homme qui se confie en l'homme, so tout moun fè moun kredi men pa gen konfyans. Ann avanse. Nou dore gen yon dènye pwojè. Wi, avèk Zomò. Jan m di w lan videyo an fini deja. E an pasan ban m tou felisite tout moun ki travay nan videyo sa. M ap remèsye Polyvalent ki fè videyo sa ki se yon jèn pwodiksyon Senmak. N ap remèsye tou Roby ki se modèl nan videyo a. N ap remèsye Giovanni. Epi n ap di mèsi tou avèk Zomò ki te bay le tan, le swen pou nou te ka reyalize yon si bèl videyo k ap vini. Aprè mizik Vladenjoy, kisa w fè? Travay, biznis. Ou se yon biznisman? Yep. Lè w di biznisman, èske se ou gen gwo boutik ou oubyen èske se yon pwomotè ou ye, gen dwa gen. M pa yon pwomotè. E m fè aktivite, paske w konnen an Ayiti, pou nèg yo pwograme jèn djaz se yon gwo bagay li ye pou yo. Mwen menm, m jis konn fè aktivite m avèk djaz mwen, men m pa rele tèt mwen pwomotè. M kite kad sa pou moun ki byen plase pou fè l. Ki espas nan kapital la w pi renmen? Dèlma. E nan pwovens yo? Senmak. E nèg Senmak ou ye? Non. Ou jis rete konsa, ou gon amou pou Senmak? Wi, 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 wi. Paske Senmak se, fò m di w byen, Senmak se youn nan kote, si ou ta mete m nan pozisyon pou m al viv yon kote, Pòtoprens oubyen Senmak, m pral Senmak dwat. Paske se la, depi m rive m alèz, e la kòmsi san kè sote, tout moun tolere m, m tolere tout moun tou, san ipokrizi. Lè m Senmak, kòmsi m pa gen aryè panse, m pa gen dout pou sou pyès moun. So se sèl kote, depi wè m met tèt pou Latibonit, kè m kontan. Ou santi ou anpè. Konfòtab, kòmsi m santi m ap, m santi kòmsi si m te fè yon semèn Pòtoprens, sa m te pèdi Pòtoprens la m pral rekipere l Senmak. Ok. Yeah. M konnen ke, alò, ou sot di ke nou dwe gen 6 an. E m panse ke ou gen anpil ti jèn ki ap swiv ou. E gen anpil ti jèn tou, e nan Dèlma ke ou se pyonye yo. Paske jan yo wè kòmsi kote w soti epi kote w vin ye, e yo ap swiv ou. Èske ou ka fikse kamera a pandan w ap pale ansanm avèk tout jèn sa yo ou konnen ki renmen w lan, ki ap swiv ou, kote pou w ap ba yo yon konsèy, paske jan peyi a ye a, memwa jèn yo fin ale, ok. Yo pa gen vrèman yon leta ki ap ankadre yo, ki ap ba yo konsèy. Ke leta ba yo konsèy, se zam leta met nan men yo. M panse ke si ou te ka ba yo de twa mo nan 5 ling oubyen 10 ling, m pa konnen, pou fè jèn yo santi ke malgre yo jan yo ye a, malgre jan peyi an ye an, men yo gen yon moun vrèman k ap panse ansanm avèk byennèt yo. Bon, e ti jèn k ap swiv mwen yo, jan m souvan lè m nan lari an m pale avèk nou, m toujou di nou yon sèl bagay, respekte moun, fè sa nou gen pou n fè, And tout sa nou fè, nou antre ladan l, bakòp li. Pa janm pè moun. Respekte moun, men pa janm pè moun. E ke m panse, nan katye bò lakay mwen, gon pakèt ti jèn ki konn kòman m te kòmanse. E jodi a yo wè evolisyon ki fèt. M pa pral mande w pou fè yon Vlad Enjoy a 100 pou 100, men at least pran sa ou wè ki pozitif lakay mwen, sa m toujou ap preche nou, lapè. Nou pa oblije ap goumen antre nou, paske m panse ke goumen avè m jodi a, demen maten nou pral leve ankò, nou pral kwaze, goumen avèk enmi nou yo pito. Enmi nou yo nou konn kiyès, moun k ap vin nan geto, k ap vin ban nou zam, se avè yo pou nou goumen, se moun sa yo ki enmi nou. So, m panse ke nou wè jodi a, an 2021, kòman sitiyasyon peyi nou prale. E nou wè anpil bagay ki rive. M swete ke nou pran tèt nou, konprann ke pa gen moun k ap fè pou nou, se nou k ap fè pou tèt nou. Se nou menm ki prezidan tèt nou, nou menm ki majistra tèt nou, nou menm ki senatè tèt nou, kidonk konfòme nou pou nou reyisi nan lavi nou. Mèsi Vlad Enjoy. N ap remèsye w paske ou te pran tan w, san w pou w dekouvri nan atis ou an kisa li renmen, kisa li pa renmen. E n ap di mèsi a Vlad Enjoy ki te aksepte envitasyon nou sou plato A la découverte. E n ap di w a la pwochèn e bòn chans avèk Nou Dore. Mèsi Sia, e se yon plezi pou mwen a chak fwa nou gen chans pou nou fè yon ti pale. E n ap di tout moun, e si w poko abòne avèk chanèl YouTube nou an, ki se Nou Dore Officiel, fè sa kounye an, paske e pou fèt mwen, fèt mwen ap 16 septanm, le 16 septanm si Dye ve n ap sòti yon videyo pou fèt mwen. Mizik sa titre Ann Bay Vag, se mwen menm avèk Zomò ki chante l. Epi ale sou Facebook, Vlad Enjoy Nou Dore, kenbe kontak avè m tout kote. So m la pou nou, menm jan m konnen nou la pou mwen. Mèsi avèk teknisyen nou yo ki te la, Jordan, Red, mèsi a Gisèle Sport Bar. N ap tounen pou yon lòt emisyon pi wouye, pi koupe. Ciao!